Hello, how are you? My name is Nilsa. My channel's name is Mama Matis. Today we're gonna speak about pain in Haitian Creole. We can say doulè or fè mal. So, if I have a backache, I can say my back hurts or I have a backache. In Creole, we can say do m ap fè m mal. Do m ap fè m mal. Or, mwen gen yon doulè nan do. This is the same thing for every part in our body. If I have a toothache, I can say, dan m ap fè m mal. Mwen gen yon doulè nan bouch mwen. Mwen gen yon dan fè mal. I have a toothache. My stomach hurts. Vant mwen ap fè m mal. Mwen gen yon doulè nan vant. It can be a period cramp, food poisoning. M resevwa pwodui sa yo. I received this product from two sisters. They have a small company. De sè ki gen yon konpayi an Chin. Pwodui a, konpayi an rele Haiho. Haiho. Yo, ti valiz la, sorry. Ti valiz la gen de kilòt ladan. De kilòt. Donk, se pa kilòt òdinè, se pa kilòt panties òdinè, se pa kilòt nòmal. Donk, se kilòt ou ka itilize lè ou gen règ. Si n gade byen, se yon pwodui ki vrèman byen prezante, nou wè. Yon bèl kilòt, de bèl kilòt. Ya, sa se akote yo. Sa se anndan yo. Si n gade byen, n ap wè anndan an vrèman, se kòmsi li tou gen yon kotèks anndan l, nou wè. They are like pads. Donk se yon kilòt nou ka mete lè n gen règ. Donk li pa ka, ya, se kòmsi si n manyen l, nou ka, m ap mete lyen an nan anba, nan videyo a, nan deskripsyon videyo a. N ap ka wè. Donk nou ka klike sou li pou l ap voye nou sou yon lyen Amazon, n ap ka wè pwodui a, vrèman bon pwodui, medam yo panse avèk nou, parèy yo. De medam ki chita, ki kreye yon pwodui ki vrèman enteresan. Li deja gon, kòmsi nou rele an kreyòl kotèks, anndan l, ki fè nou p ap bezwen mete yon gwo kotèks si n ta vle double l. Konsa tou, si nan kòmansman règ oubyen fen règ, nou ka itilize l konsa. Yo vrèman byen konfòtab, trè byen prezante. Se non sèlman tankou gèn, nou ka wè, nou konn gèn, li tankou gèn, donk li ka ranmase, nou konnen lè nou nan gen règ nou, vant nou yon jan gen yon tandans pou l gwo. Donk, bloated. Donk, kilòt la sèlman, li enteresan, li estetik, li konfòtab, konsa tou, l ap fè nou ekonomize, l ap fè nou diminye. Nou konnen afè kotèks se yon bagay ki koute, sa pral depann ki jan règ nou vini. Donk, kilòt sa se yon pwoteksyon k ap anpeche, ou ka mete nenpòt koulè rad avè li, paske l deja gen yon, kòmsi yon kotèks anndan l. Nou wè? M pa konn si nou wè, nou wè, ki vrèman, nou wè, M espere n ap gade videyo a epi n al fè kòmand pa nou paske ti pwodui sa yo ki vrèman enteresan, pafwa pa tèlman gen moun ki konnen yo paske se ti konpayi yo ye. Men li vrèman enteresan. Wè se valiz la, li vrèman byen prezante. Donk, si m vle remete yo nan ti valiz la. Vwala. Kase yo, remete yo nan ti valiz la. Pa bliye moun k ap gade chanèl la, k ap gade ti videyo m yo. Menm jan konpayi sa se yon ti konpayi a, chanèl mwen se yon ti chanèl tou, se yon ti chèn YouTube. Men ki vrèman enteresan. Pou le moman nou pa tèlman fè videyo sou, nou pa tèlman fè videyo resèt, nou pa tèlman fè vwayaj akoz kowona epi mank de tan, nou pa tèlman fè vlog, vwala. Lè l nan valiz la. Hi-Ho. H-I-G-H-O-H. Se te manman Matis. Jodi a se yon ti videyo espesyal sou pwodui sa. Pa bliye anvan n ale pataje, like, kòmante videyo a. Sitou abone a chanèl la, pa bliye peze bouton notifikasyon an pou n ka pa rate okenn nan lòt videyo k ap vini yo. N ap wè nan yon lòt videyo.